Bon, nou di Bondye anpil mèsi, nou retounen ankò. E pou moun ki konn wè nou sou YouTube, moun k ap tande nou sou podcast la, ke Bondye beni ou, que la paix et la grâce de Dieu vous soit donnée de la part de Jésus. Sèl Jezi k bay lapè. Amen, amen. Di sa, m di sa ankò, sèl Jezi k bay lapè. Ebyen, nou t ap pale de gè ki pi enpòtan an, gè espirityèl la. E n t ap fè pèp la konnen ke y ap voye kou an nan move direksyon. Pa egzanp, e pa mwen menm avè w ki pwoblèm nan. Menm jan n te pase, n te di, se yon ènmi k fè sa. Wè, se yon bon grenn ki plante nan mitan nou, men se yon ènmi k pase, ki plante yon vye grenn ki fè mwen menm avè w nou toujou ap goumen. Paske gen bagay si n te konnen, gen anpil fwaye ki pa t ap kraze. Wè sa m di w nan, gen bagay si n te konnen, gen anpil maryaj ki pa t ap rive kote yo rive a. Se paske mwen menm avè w nou panse ke se, gen moun ki di konsa, se moun nan zòn sa k pa bon. Tèt chaje, tèt chaje, wi. Wè sa m di w nan, gen moun ki di se moun nan zòn sa k pa bon, e lè w pral dèyè moun, pa pran moun nan zòn sa non. E ki gen, nou te kapab di, ki gen yon verite, men l pa fin, paske si moun nan leve nan yon zòn, e pi devan nou gen pou nou wè sa, chak zòn gen teritwa, nou gen pou nou pale de teritwa. Gen de prensipote tou ki sou tèt zòn nan, ki rann zòn nan jan w wè li ye. Yes. Gen yon zòn ou gen dwa al ladan l, ou wè se moun pòv sèlman ki la. Gen zòn ou gen dwa al ladan l, ou wè se pwostitiye sèlman ki la. Gen zòn ou ka al ladan l, se moun k ap di betiz sèlman ki la. Tout moun ap di betiz. Bouch tout moun sal. Bouch tout moun sal. Donk, se prensipote k ladan l lan. Si se yon gede k la, ou konprann sa m di w la, l ap toujou di betiz. Si se yon Jezabèl ki la, w ap wè moun ap di koze toutan, w ap wè se fanm ki pote pantalon an. Si se yon, sa pral depan, ou konprann sa m di w lan. Donk, li enpòtan, se sa k fè li enpòtan pou ke pèp Bondye a vini à la connaissance de la parole de Dieu, pou nou konnen kisa pawòl Bondye di, pou nou konnen tou pozisyon nou nan konba a. An palan de pozisyon, ou poko janm tande moun ki di, mwen menm m pap anniye dyab la pou l pa anniye m. Mwen anpil moun ap anniye. Monchè, se yon gwo erè, se yon gwo erè ki fèt de leur part. Paske depi nou di wi a levanjil, se gentan yon kou ke nou bay ènmi. Alò, pou n ale pi lwen, ou pa menm bezwen di wi a levanjil pou ke ou se yon target pou ènmi. Paske an reyalite, ènmi an li launch his weapon, his, tout zam li genyen, tout pouvwa ke li genyen, li launch yo kont mankind, kont limanite. Konprann? Donk, se lòm menm, se nanm menm. Depi se kote ki gen nanm, gen yon gè ki atwòs, gen yon gè ki danjere, gen yon gè ki mòtèl. Konprann? Donk, yon pa, les anges de Dieu k ap goumen pou rachte nou, pou sove nou. E l'autre part, Satan et ses adeptes k ap goumen pou ramne nou à la destruction éternelle. Paske anpil moun panse ke piske si yo pa lapriyè, dyab la p ap annuiye yo. E m pa konn si w fè eksperyans sa. Mwen menm, lè m te fenk pran levanjil oserye, depi w wè m priye, yo vin peze m nan dòmi. Depi w wè m pa priye, m al dòmi, anyen pa rive. Ebyen wi, se youn nan taktik ènmi an. Pa bliye ke ènmi an, nou te li deja nan Efezyen 6, non, vèsè 12 la a kontinye, ou vèsè 11 la kontinye, nou wè ke se avèk riz. Avèk riz. Li di, tenir afin de pouvoir, li di, tenir ferme contre les ruses du diable. Contre les ruses du diable. Konprann? Donk, le fè ke, alò gen anpil moun k ap gade nou la ki petèt ap konnen menm sitiyasyon. Lè ou priye, se lè sa ou santi bagay ap mache sou kò w, se lè sa ou santi ou pa ka dòmi le swa, se lè sa ou santi la peur le soir, se lè sa ou santi maryaj la plis an boulvès, se lè sa ou fè pi vye kochma, plis vye rèv. You know? Okontrè, se lè sa pou lapriyè. Sa yo, ki sa yo ye? Se atak ènmi an kont ou pou montre w ke si w kontinye priye, men sa k ap rive w, e poutan, se yon mansonj ke l ye. Se paske ènmi an wè ke si w kontinye priye, w ap mete l deyò. Si w kontinye priye, w ap dechouke teritwa l la kote l ye an. Oubyen ankò wayòm ni an kote l mete l lan, e kòman m te ka di sa, grip yo gen sou fanmi an, ou ka dechouke l. Donk sa l fè, l ap fè w pè. Non, l ap fè w pè yon fason pou w ka rekile ou menm. E depi w rekile an, li menm, li gain territory. Egzakteman, paske se gè la, e gè la wi, e nou pa prete atansyon avè l ki fè anpil fwa nou pa kontinye batay la. Wi. Ou wè sa m di w la? Si w wè w ap priye, ou wè lè sa atak vini. Gen anpil moun ki di, ebyen mwen menm, m p ap priye ankò. Se paske moun nan pa konprann ke ènmi an, li wè w ap mete nan galata, w ap prepare w, w ap fòtifye w. Of course l ap vini, l p ap kite w konsa. Ou wè sa m di w la? Paske l konnen depi w fini, depi w rive o somè, batay la ap chanje. Egzakteman. Egzakteman. Sa, sèvitè Bondye a, se yon bagay ke tout moun, tout moun ki te payen, epi k ap pran Bondye kòm mèt e sovè lavi yo, ki dakò antre nan, alò menm ke w pa t payen, paske nou gen yon tan nan lavi nou kote ke nou anba titèl paran nou, papa nou, manman nou, etsetera, lòt moun k ap veye sou nou, bagay sa yo, kòm mè e pè espirityèl, tou sa. Men gen yon tan ki rive tou kote ke nou bezwen pran otorite nou pou n di n ap fè wout la. Wi. Ou konprann sa m di w lan? E se sa ènmi an pè. E se sa ènmi an pè. E pa kòmsi ènmi an li sèlman dakò pou nwizib, non, li pè sa menm. Li pè sa menm. Egzakteman. Li pè matirite w. Yes. Ann di ke li pè matirite w. Li pè pou w vin mature. Paske li konnen ke si w vin mature, kisa ou ka fè? Kisa ou ka fè? Ki dega ou ka koze nan wayòm li an? You know? E m t ap tann yon sèvitè ke m pa sonje non an, e ki t ap di yon bagay ki trè fò. Alò, m pa tèlman, lè m ap gade moun, lè m ap tande mesaj sitou, m pa tèlman chèche abitye m avèk moun yo twòp. Wi, wi. M sèlman tande sa ki bon an m pran l, epi sa ki pa bon an m rejte l. Li di yon bagay ki fò, li di konsa ke youn nan bagay ènmi an pè anpil, se levanjelizasyon. Yeah. Se pou yon nanm vin a la repantans. Paske, o moman ou kòmanse fè evanjelizasyon, ou konn sa sa fè? Sa manifeste de wayòm yo. Yes. Yes. Depi ou kòmanse fè evanjelizasyon, sa manifeste de wayòm yo. Yes. E evanjelizasyon fèt an pawòl e an pwisans. Ah, egzakteman. M t ap di yon moun sa, ou wè n ap foure pil esans magi nan al preche levanjil, mesaj la trè senp. Repentez-vous et croyez à la bonne nouvelle. Le moman w di yon moun repante, gon sèf, gon oto enspeksyon ki fèt nan lavi. Yes. Wè, le moman w di l repante, moman sa l gen dwa pa ka idantifye l kòm yon demon ki nan lavi l, men l idantifye l kòm yon bagay ki mal ki nan lavi l. Yes. Nou ta rele sa yon oto evalyasyon. Oto evalyasyon. Epi tou nou gen pwisans lan osi. Wè sa m di w lan? Ki se chase demon, geri malad, eksetera. Yes. Wè sa m di w lan? Sa, evanjelizasyon manifeste de wayòm. E sa k fè lè yon moun konn Bondye, ou vin konvèti, ou konn Bondye, le moman ou rive nan nivo oubyen o somè, m toujou m klasifye l konsa, o somè, ou di menm jan Pòl, connaîtront la crainte de l'Éternel, nou ap mache fè tout moun konnen yo dwe repanti. Ah wi, connaissons, connaissons la crainte de l'Éternel. Connaissons la crainte de l'Éternel. Yes. N ap mache fè tout moun repanti. Yes. Yes. Alò, pandan w mansyone tout sa de evanjelizasyon, ou mansyone de depi gen evanjelizasyon, de wayòm yo Clash. Yeah. Clash. Pafwa, ou konn pa menm sou chase demon, non? Non. Ou senpleman ap preche levanjil, epi tou wè demon ap manifeste. Yes. Poukisa? Paske e levanjil menm, depi levanjil preche avèk bon motif, an nou di sa tou, wi. Yeah. Nou bezwen met sa, nou bezwen met sa tou, wi, paske gen levanjil k ap preche kounye a ki pa preche avèk bon motif. Gen levanjil k ap preche, yes. Pòl di sa byen. Pòl di sa byen. Gen moun ki preche l, se lapèn yo vin ajoute. Lapèn yo vin ajoute. Gen moun ki preche l tou, se lajan yo vin fè. Konprann? Men gen moun ki preche l pou sove nanm. Yes. Pou retire anba men demon sila ki antrave. Yes. Non, pou di a Satan, ou pa ka travèse la. Ou pa ka travèse la. Pou di a Satan, règne ou fini. Lè w wè Jezi di nèg yo, n ap lapriyè pou n di que ton règne vienne. Yeah. Ou tande? Que ton règne vienne. Lè yon òm de Dye rive yon kote, li vin ak tout rèy Bondye. That's it. E poutèt sa, demon pa ka kanpe. Yes. Depi w antre nan yon zòn, ou gen dwa antre nan yon zòn la, ti bebe t ap mouri chak jou. Plis ke w rantre avèk rèy Bondye. Yes. Amen. Amen. Alò, m pa konn si m ka bay yon temwanyaj tou de sa. Wi, wi, wi. Monchè, m sonje yon kote m te Ayiti. E pandan m ap pase nan Leyogàn. Pandan m ap pase la, epi m tande yon sèl joure, yon sèl pale anpil. Yon manman k ap joure, epi, men ak kiyès l ap joure, l ap joure avèk manman mari l. Manman mari a se yon lougawou li ye. Epi l ap chèche manje pwòp pitit li ankò, pitit pitit li. Epi dam nan ap joure. Dam nan ap joure. Pitit nou li ye, nou la, etsetera, pou n ta pwoteje l, etsetera. Epi l ap di gwo betiz tou. Sa, epi bon, m pase, m ale, epi pandan m prale, epi lavwa de Dye di m, tounen, al priye pou li. Epi m rele dam nan ki t ap joure an, m di l, èske w panse ke Bondye ka geri pitit ou a? Epi li di mwen, ah, pou jan nou ye, n ap viv nan peche, tou sa, m pa kwè, you know, ke Bondye, you know. M di l, non, non, li pa saji maintenant de peche. Il s'agit de la grâce de Dieu. Il s'agit, yes. Non, paske se pa nou ki vin jwenn Bondye, men se Bondye ki rele nou. E pa nou ki desann wayòm nan. E pa nou ki desann wayòm nan. La Bible dira que lorsque nous étions encore pécheurs, Christ, au temps marqué, est mort pour nous. Yes. Epi m pale avèk li. Women 5, 8, m kwè. M pale avèk li, m di l, èske w pèmèt mwen priye pou pitit la? Li di m, li vin konvenk, li di m pa gen pwoblèm. M di l avèk yon sèl kondisyon. Lè m fin priye pou pitit lan, sispann joure. Sispann joure. Epi li dakò. Monchè, lè m antre anndan an, pa t gen pitit vre. Pitit la kage, je l kale, epi pa gen lavi. Epi papa ap di mwen, monchè, n ale depi se nan legliz a mesye Lès ou konnen ki gen nan zòn nan. N ale depi se nan ougan ki gen nan zòn nan, e yo menm ale yon lòt kote ki rele Gran Gwav, kay ougan. Ak pitit lan, yo pa ka jwenn li. Anyen pa mache. M di l pa gen pwoblèm. M ap priye pou li. Sèlman pwomèt mwen ke nou pa pral joure ankò. M sèlman enpoze pitit la lèmen, sèvitè Bondye a, nou priye pou li o non de Jezi de Nazarèt. Lespri Bondye manifeste o non de Jezi Kris de Nazarèt. Epi, se te nan maten. Nan aprèmidi lè m ap tounen, paske se yon sè m mwen t ale. Nan aprèmidi lè m ap retounen, m ap pase zòn nan, epi yo di mwen, a, sèvitè, mèsi anpil, pitit la leve, l manje. Paske li gentan fè plizyè jou san manje. Se dlo y ap ba l avèk ti bagay yo met ladan l, yon fason pou kapab kenbe l. Epi, lè m ap retounen an, m pase m fè yon priyè. Epi monchè, depi lè sa, pitit la dyanm, o non de Jezi de Nazarèt. Pitit la dyanm nan se youn, men kounyela, tout moun ki t ap manje, ki t ap demanje timoun nan kounyela, lè m ap pase zòn nan, lè y ap gade m kounyela, se twa ze. Ou konprann? Sa vle di ou vin yon ènmi pou yo. Of course. Poukisa? Paske se de wayòm li ye. De wayòm, yes. Se de bagay diferan. Depi w rive yon kote sèvitè Bondye a. Depi w, e sa k fè di konsa, depi w antre yon kote, se pou w di lapè Bondye a. Monchè, yo pa joure ankò. Joure a fini menm kote an. E depi lè sa a, dam nan pa janm nan, kòman m te kapab di sa? Dam nan chanje konplètman. Lè l wè m, se rele m, pale avèk mwen, eksetera, epi fè m menm priye pou yo. E gen yon temwanyaj ki pi fò anndan bagay sa a. Mari an, li pote ban mwen maji ke l te gen lakay li. Li di m, wè, an prezans ou la a, m ap boule l. Li fin al. Ou te di l boule l? M pa t di l boule l, non. Ou pa t di l boule l? M pa t di l pou l boule l. M pa di l pote maji vini. M pa menm preche yo pou m di yo repanti. Sèlman yo wè sa k fèt lan. Yes, yes. Epi yo testifye, yo temwanye, testify, yo temwanye ke sa a se la main de Dieu. Se la main de Dieu. Epi mari a di mwen, monchè, sa a se maji yo te pote ban mwen pou pitit lan. Ou wè, an prezans ou la, m ap boule l. Ebyen, nou pral pran yon ti poz byen vit la, e n ap retounen.